Salut, byenvini sou chanèl Yen Maken nan. Jodi a m vini yon nouvo videyo pou ou zanmi m ki se konsènan de zen Tafa k ap fè anpil aktyalite sou rezo a la. Mwen vini ansanm avè l pou nou paske mwen konnen ke n ap anvi konn plis de bagay sa ki pase Tafa. Tafa se yon atis ayisyèn ki ap fè anpil bèl bagay nan mouvman mizik lan. Men gen yon bagay ki rive l ki pa t sipoze rive l. Ke gen videyo l ki pran lari, anpil moun ap pòs, anpil fanatik. Nou konnen ke genyen moun ki ap sansib pou pibliye videyo atis lan, men genyen moun ki pap panse sou sa. Genyen moun tou ki pap neglije pou pibliye videyo atis la tout kote. Gade zanmi m, si w se yon gason, w ap pibliye videyo atis lan, sa pa nòmal. Imajine si se te sè w si w t ap fè sa tou. Li pa fin twò nòmal ti mesye pou n ap pibliye videyo atis la, sa se avi pa m. Dayè pa gen atis ki pa enjoy yo nan Edjimay la. Menm jan ou wè ou menm tou, depi w wè ou gen ti gengenn ou tout ido se pou fè sèks la, konsa tou atis la gen anvi fè sèks tou. Se moun menm jan ansanm avè nou ke li ye mesye. Ok. Pou medam yo tou ki pa neglije pibliye l tou a, pa bliye ke se fanm parèy nou li ye. Sa k rive l la te ka rive nou tou. Ok. Pa gen moun ki pa anvi fè sèks sou latè mezanmi ok. Sa k rive Tafa, se yon erè li ye. E m pa kwè l ap bat pou l refèt ankò. Evite pibliye videyo atis la. Mwen panse ke Tafa Mi-Soleil li pa sipoze dekouraje pou sa k rive a. Menm si m konnen ke sa k rive l la ka fè anpil enpak sou li, ka menm kraze karyè l, men m vle l reflechi ansanm avèk sa ke pèp la te konn fè Rutshelle pase. E mentnan gade kote Rutshelle ye. Rutshelle antanke atis ayisyèn, li pase anpil mizè anba fanatik. Rutshelle still rete brav, li still rete fanm vanyan, li kontinye fè wout la e Rutshelle still rete nan Edjimay lan, l ap pote sa l ka pote pou fanatik li. Kidonk m ta renmen ke pou Tafa Mi-Soleil pa dekouraje, pou l still kenbe fèm pou l kontinye fè wout li. Nou gen anpil atis ki pale sou dosye Tafa. M pral fè w enjoy ti videyo kote ke Blondine Ferdinand li ta fon ti pale de sijè Tafa. Kidonk zanmi m se stil de videyo sa w nou toujou pote sou chanèl la. Nenpòt sa k ap pase nan Edjimay lan w ap jwenn li sou chanèl sa. Pa neglije abòne, aktive klòch notifikasyon w epi zanmi m pou w fè pati de fanmi sa zanmi m. Ou konprann? So m panse ke li fè yon move moun konfyans konsa tou. Gen dwa se pa moun li fè konfyans lan ki lage l tou. So m pa panse ke nou an 2023 kòmsi ke pou n ap enkrimine fi pou jan de bagay sa yo, se kòmsi nou pa t panse fi a te konn fè sèks, se kòmsi nou pa t panse fi a te konn pran tap, e kòmsi nou pa t panse fi a te konn pran backshot. Gade yon koze, gade yon bèl ti pitit konsa pou n panse pa gon gason k ap fè l pale bon tout lang ki egziste, yeah. Nou pa t espere pou n te wè l, men m pa kwè ke enkrimine Tafa oubyen joure l oubyen pede pataje sa. M panse ke nou dwe l plis respè paske se yon timoun Tafa ye. Tafa pa yon timoun ki ekspoze konsa, ki nan afè moun. M panse ke fòk nou gon ti respè, yon ti rezèv pou li. Ou konprann? Se pa yon timoun ki janm nan skandal, se pa yon timoun ki janm nan anyen. Se yon vrèman yon pèl rar ke li ye nan kominote nou an. So m panse ke ann gon ti respè pou li, mesye yo, jèn ti mesye yo k ap pran bagay la, k ap poste l. Li pa fè sans, li pa bèl. Nou menm tou medam, sispann poste, sispann di o m te wè bèl bagay, o m te sesi, o m te sela, sispann di kòman fè se atis ou ye. Pa gen bagay konsa. Lè w ap bay nèg ou oubyen fanm ou plezi, pa gen atis. So nou panse atis ayisyen yo, gason yo, yo pa bay fanm plezi? Yo gen afè yo nan telefòn tout fanm nan mond lan. Wi! Y ap voye videyo, y ap voye tout koze. Pa tou pa pran l nan lari paske nou menm fanm, nou respekte bagay sa yo. L ap difisil pou yon gason ekspoze. Ou konprann? Nou p ap ekspoze yo, men tout fi fè l. Mwen menm mwen fè l, m bay nèg mwen plezi, depi se nèg mwen ye fò m ba w plezi, si m pa ba w plezi sa k pral ba w plezi pou mwen? Ou konprann? But m rive nan yon laj, m pa fè bagay sa yo ankò paske a 40 an m pa nan bagay ap bay moun plezi, ou bezwen vin wè m vini, m ap kouche, m leve de pye m anlè m di w men mwen, but m pa nan fè foto videyo ankò, m pa nan stad sa ankò. Ou konprann? Bon ok tout fanatik mwen yo, jan ke nou sot tande Blondine Ferdinand t ap pale an, se konsa ke li reyaji sou dosye Tafa. Bon nou rive yon kote pou nou mete fen ansanm avèk videyo a, m byen kontan te pot videyo sa pou nou fanatik mwen yo. Abòne ansanm avèk chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch la epi zanmi m ou asire. N ap kwaze pou yon lòt videyo, tchaw tchaw. Pa bliye misyon nou se pou n fè w viv tout sa k ap pase nèt nan Edjimay lan. Tchaw tchaw.